Hey guys, kòman nou ye? Byenvini sou Reyaksyon Videyo. Se yon chanèl ki baze pou nou kapab reyaji sou kèlkeswa sa ke yon moun gade ke l pa konprann. Premye videyo nou, nou chwazi pou nou reyaji sou SOS ki fèt pa Rosna. Nou pral gade kisa ke nou kapab pote sou videyo SOS la. Paske mwen remake gen pakèt erè ki fèt anndan l. Eswa e moun ki reyalize videyo an ki fè erè an, oubyen se atis lan ki mande twòp. So, note byen, videyo sa pa la pou bese oubyen kraze pwojè atis lan oubyen zèv atis lan. So, tout dwa rezève pou atis lan, se jis yon opinyon ke nou pral pote, paske nou gen ti konesans nan montaj videyo. Lè w fin gade videyo sa, n ap mete link atis lan nan deskripsyon an, klike l, al gade pou wè, epi al verifye pou wè sa ke m di yo se vre. Petèt reyalizatè ki fè videyo sa ka pran ti konsèy sa, maybe nan next videyo ke l gen pou l choute, pou l pa fè ti erè sa yo ki fèt anndan videyo a. Ann al gade SOS epi nou pral pote opinyon nou. Plis toujou. Direktè an se Pierre Jean Gabriel. Ann fè yon ti tounen la. Gon ti pwoblèm la, ok. Gon ti pwoblèm la. Ou wè kote ke l ap chante an, ok. Mwen ka konprann ke petèt se atis lan ki mande l, men plis ke se reyalizatè an ki fè erè sa. Limyè lan ki sa ke yo rele key light lan k ap klere atis lan, li pa dwe parèt la. Ok, li pa dwe parèt anlè an la. Si n ap byen gade, n ap wè ke gon ti bagay blan parèt lan, sa se key light lan. So, ti limyè vè ke w wè dèyè yo avèk tankou woz lan, sa yo rele accent light. Yo pa gen pwoblèm pou yo parèt nan yon videyo. Men, si m ap byen gade tou, konsèp lan m pa fin twò konprann li. Paske gen yon moto woz la, epi atis lan gen yon rad woz sou li, epi tou tòl lan pentire blan, vè, epi gon yon rido ki gen ble ladan epi blan. Ok, la m pa gen pwoblèm. Si n ap gade la tou, n ap wè anlè tòl lan over expose avèk limyè lan. Epi rad atis lan tou on ti jan over expose. Si n ap gade ti moto dèyè moto pink lan la, nou ka wè ke pink lan parèt on ti jan nòmal. Ok, ann avanse toujou. Ok, la n ap wè ke figi an over expose ankò. So, m panse ke sa yo se erè grav ke yo. La, n ap wè ke bò figi Rosna, on ti jan over expose. So, limyè an pa soft ase. So, the tube light is good, so light sa yo rele tube lights. So, m panse ke yo bon, men m panse ke yo gen moun nan mal, you know, use yo, petèt. Genlè se atis lan ki mande. Clean shot. Li pa overexpose, li pafè. Bèl bagay, m renmen sa, so, li montre w ke lapli labib, pou moun nan ka wè kòman Bondye ka fè yon mirak nan lavi l. Se sa m panse. Tranzisyon sa pa t twò nesesè la. M pa panse ke ou wè bagay kote ki drop lan, m kwè misye fè l 2 fwa nan videyo sa. M pa panse ke li te twò nesesè. Bèl bagay, bèl bagay. Shot sa pafè. So, the green is greeny because it's not that much because li mache avèk background nan. Gon ti erè la, si n ap gade nan tèt ti dam nan, gon ti kras. Maybe se cheve l ki blanch, but m plis kwè son ti bagay ki kole nan cheve l. So, yo te dwe wè sa. Sa son lòt bagay ankò ke m ap dig nan sa. Bèl bagay, ok, m renmen sa. Ok, men pwoblèm nan. So, m panse ke moun ki reyalize videyo an ta dwe use yon bagay ki rele ND filter. Ki se yon glacis pou lens kamera. E konsa ke m ka rele l pou n ka plis konprann, pou moun ki pa konn sa ki rele ND filter. Si n ap gade Rosna la, l on ti jan epòl li over expose nan ti kwen an la. Which is not bad. Si w ap gade bib lan nan men Rosna nan background nan la, n ap wè ke limyè lan reflekte epi tou, li vin twò konprese anndan videyo an la. Ou wè la, dam nan byen chita, ok, ki se nan bò sou kote, but, videyo an tèlman konprese avèk koulè, epi Bib lan vin reflekte koulè an tou. So, epi tou, like, li pa aswè tou, so. Ok, gon ti bagay la ki fèt la, so, ti granmoun nan, ti manmi an manke serye. Paske ou ka tou wè son moun k ap act. Bon, wè la, ou ka wè ke ti manmi an anvi ri. Li jis ap kenbe. I know ke li pa twò fasil pou yon moun kenbe seryozite l nan jan de bagay sa yo. Men ou ka wè ti manmi an anvi ri la, si n ap byen gade. Gade byen pou nou wè. Yo, ti manmi an anvi ri. But bèl bagay. Ok, maybe next one, let me see. Tranzisyon sa pa twò, wè, twòp bagay, wè, wè la, twòp bagay. M pa panse ke sa te twò nesesè la. Ok, ann nou gade. Ok, gon lòt bagay ke m wè nan sa, menm jan ke m di an, m pa konnen, m jis ap pale an fonksyon de sa ke m wè. M plis sispèk genlè se, you know, se atis lan ki mande tout bagay sa yo. Because twòp koulè. Vè, woz, jòn. W ap wè la, chèz lan on ti jan vin blaze la. Meaning, ou wè gen woz la, epi l gon ti vè dèyè l, epi limyè lan vin overexpose pa dèyè l. I don't know, limyè a manke soft enough pou figi l ta parèt konsa. I don't know. La tou, limyè an overexpose. So, si n ap byen gade la, kyèt twòp. Videyo an vin kòm si son bagay ki fòse. Koulè an twò fòse. N ap wè ke pa dèyè epòl li la, on ti jan overexpose. Limyè an ta dwe soft, ok? So, nan ti kwen kabann nan tou, n ap wè ke pink lan pop up too much. So, m panse ke twòp bagay la, ok? Ok, sa, ok, not bad. 1000 mèt tonbe agoch, 10 000 tonbe adwat. I don't know why bèt sa la though. So, m pa twò wè plas bèt sa la, ok. Ok, that's not, I mean, limyè lan manke soft enough because la ou wè son bagay ki parèt fòse. Paske rad lan pa twò parèt vre sou Rose lan. Si n ap byen gade cheve l, m panse ke kontras lan desann twòp anndan videyo an. So sa fè w ap wè ke ou prèske pèdi on bò nan tèt li. Twòp kontras. And like, manke hair light pa dèyè. So sa ke yo rele backlight lan. Because objè an pa separe vrèman avèk tout like background nan. So sa fè w ap wè ke l on ti jan blend avèk tout bagay yo. So n ap wè ke cheve an gon koulè ki fòse ladan. Zanno a vin parèt overexposed, tankou son zanno ki ap gate, paske l gon ti blan epi l gon ti woz ki fonse ladan. M te vle pale de sa, kote ke atis lan kanpe la, bon, m gade m wè. Bèl bagay. Men nou pral fè yon ti analiz tou piti sou sa. Plis sa fè m di m p ap twò blame moun ki choute videyo an. M ap plis on ti jan blame atis lan. Petèt se li menm ki mande tout koze sa yo. M pa vrèman wè pwen an tou. N ap gade la, n ap wè ke atis lan byen abiye, byen bèl, makeup li on point. Zanno an like, mache avèk ti chema ki sou rad lan, ki vrèman pop up. Kote ke m ap dig, n ap gade gen yon tèt, on ti chema nan, like, pa dèyè do atis lan, right? Gon ti woz. Pou moun ki konn fè montaj videyo, n ap wè sa ke m ap di an. Videyo an twò konprese avèk color grading. So, n ap wè li parèt lèd la vrèman. N ap wè la, woz lan vin parèt kòmsi se yon vye penti ke w pentire ki pa bon, ke w achte bò katedral. La a pa bon, la a vrèman pa bon. So, objè an byen kanpe, so ki se, like, ki se atis lan, li kanpe, ok, ou ka wè ke stil li anfòm, bèl bagay, epi tou fòm rad lan parèt nòmal. Men la a tou, nan ti kwen an la, n ap wè ke nan fè fo je mach lan, gen probably fake plants, sa ke yo rele fake plants lan, ki makònen nan fè fo je an. So, li gen wouj ladan, li gen vè, epi si n ap byen gade, yeah, it's way too much. And then like, gen yon tube light ki atè an tou, paske ki pa twò enpòtan la. Paske shot sa, se yon shot ki ta dwe gen bon limyè, k ap klere, ki soft, ki pou fè atis lan eleve nan videyo an. So, nan ti kwen an la, woz lan vin konprese twòp. Li vrèman parèt lèd. M panse ke atis lan kapab pran nòt, maybe nan next video ke l gen pou l choute, pou l parèt. Paske videyo an, la, l on ti parèt trè cheap. So, se pa pou m bese zèv lan, men se jis sa ke m wè ke m ap pale, m panse ki te ka korije plis, ok? Ok. Yeah. Limyè lan twò harsh. Yeah, look at this. Twòp, limyè an pa soft ase. And like, yeah, it's way too much. Li vrèman pa bon. Limyè an dwe fèt yon fason ki pou soft, and then twòp shadow tou, right? Twòp shadow nan atis lan la. Bèl shot. Sa, m renmen sa. Ban mwen, ban mwen. Gen youn la ki pa twò serye tou wi. W ap wè sa li menm, sa ap vrèman ap enjoy mizik lan. Sa li menm, je l tout kote. I don't know why. Je l tout kote. Bon, sa l ap veye konsa. Manke limyè la. M ap retire omwens 1 sou sa because li pa twò. Atis la parèt bèl, men makeup la vin parèt twò konprese nan figi l tou, ok? Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Ok, bèl bagay. I don't know why bèt sa la though. I don't know, m pa vrèman konn ki kontèks ki dèyè bèt sa. I don't know why. So li vrèman pa mache byen la. See, overexpose, overexpose twòp, twòp bagay. Yeah, see, look at this. Moun ki konn choute video, n ap gentan wè sa ke m ap di an la. Li twò. La, li pa mal paske sa se yon, ok, ou ka wè se mood lan, ok, red, so ki pa twò mal, ok. Bèl bagay, bèl bagay. So sa, m pa gen, this one is nice. M gad sa m wè. Bèl bagay. Ok, there you go. Tifi ki nan mitan dèyè an, right, ki dèyè a, ki jis pa dèyè nèt lan. N ap wè ke figi l on ti jan overexposed avèk, like, avèk tankou red, avèk, like, limyè, swa pink, I don't know, pink, red, like, youn ladan yo. So, these tube lights, yo byen plase. So, sa yo rele tube lights. Yo byen plase. Men figi an, figi demwazèl ki dèyè an, yeah, I don't know why ki yo fè bagay la parèt konsa. Yeah, it's really cheap. Ok, sa bon. So, sa m pa genyen anyen mal pou m di, because sa se mood lan, because red, anpil moun, depi yo bezwen gen mood yo, yo mete on limyè wouj, oubyen like, on like yellowish nan chanm yo pou kapab, you know, ale avèk mood lan. Ok, sa m pa gen pwoblèm avèk sa. Yeah, I don't know. La, moun nan pèdi, ok, moun k ap choute videyo an pèdi moun nan la, nèt. Li pa menm wè sa menm. Sa pa mal. Ok, ban m gade. Li koupe twò sèk. Oh la, li koupe twò sèk. Ban m gade mwen, sa koupe twò sèk. Hold on. Twò sèk, li twò sèk. So, te dwe gen yon bèl tranzisyon la. Yeah, li twò sèk. I don't know. Sound effect ki fèt pou pòt la ouvè a, li vrèman pa match avè l, li pa match, li vrèman pa match avè l. Antouka, se te opinyon pa m, paske mwen gen anpil erè ki fèt anndan videyo sa ke m pa vrèman touche vrèman a 100 pou 100. Men, Red Vision, m panse ke gen yon pakèt travay pou fè lè w ap choute videyo. M panse ke ou te fè yon videyo pou Frè Gab deja, ou te bay menm bagay yo, so, I don't know, maybe lens ke w ap use nan pa bon, I don't know ki kamera ke w use, limyè ke w gen yo, I don't know kisa yo gen ladan yo ki pa twò parèt soft, ou bezwen bon materyèl. Maybe ou gen bon materyèl, men ou jis itilize yo mal. M panse ki bezwen yon ti chanjman nan videyo, because make sure ke w like videyo sa a, si w te renmen l, paske nou gen yon pakèt reyaksyon videyo ke nou ap pote pou ou, sou anpil bagay ke w gade men w pa t janm konnen si te gen erè ki fèt ladan. Babay tout moun, abòne avèk chanèl lan pou w pa rate okenn videyo ke n ap pote pou ou menm. Peace.